Viv a de mande anpil matirite e respè. Lanmou pa ka fè w pa twonpe yon moun, men respè w ke gen pou li ka anpeche w twonpe l. Relasyon ki konnen siksè yo, se pa maji, men se moun yo ki pa kite move dezi mennen yo, men ki toujou bay konsyans yo lapawòl avan menm ke yo aji. Ap toujou gen pi bèl, pi byen kanpe, pi seksi, pi anfòm, ap toujou gen moun ki plis konesans, ki pi womantik, ki pi entèlijan ke moun w ap pataje vi w la. Men èske ou oblije kanpe pou w pase chak moun sa yo odisyon pandan ou di nan yon relasyon deja non ou pap kapab. La se pa lanmou kap anpeche w men respè ou genyen pou moun ki nan vi w lan. Pap kite w al nan griyen griyen bay moun jiskaske ou rive fè sa w pa dwe fè. Aprann respekte tèt tèt nou, respekte e respekte moun ki nan vi nou an. Aprann disipline tèt nou. Aprann kontwole dezi ak santiman nou. Sinon, se televizyon sèlman n ap wè moun k ap vyeyi ansanm. Pito rete ak yon moun ki respekte w, tan pou w rete ak yon moun ki renmen w, men ki pa respekte w. Respè a p ap devlope lanmou kanmenm. DB 50.